15 minutes info. Nouvèl tribò babò sou tout aktyalite, rale ti chèz ba w. Gwo bonswa pou nou tout. Jounal 15 minit enfo sou Ti Chèz Ba Lakay rantre lakay ou pou jodi mèkredi 21 jiyè 2021 an. Men kèk pwen k ap domine aktyalite an pou jodi a. Majorite minis gouvènman tou nèf la enstale nan pòs yo jounen mèkredi 21 jiyè 2021 an. Jean Emmanuel Jacquet nan ministè kilti ak kominikasyon, Simon Dieuseul Desras nan ministè planifikasyon ak koperasyon ekstèn, Ricardin Saint Jean nan ministè komès ak endistri, epi Sophia Loréus nan ministè kondisyon fanm ak dwa fanm pou n site sa yo sèlman. Chak minis gouvènman tou nèf la pran angajman pou travay pou favorize estabilite ak lapè tounen nan peyi Dayiti. Nouvo minis sa yo ki rekonèt gwo defi k ap tann yo nan misyon y ap gen pou akonpli, konte sou kolaborasyon diferan sektè nan lavi nasyonal la. Fòs Rezèv Nasyonal ak mouvman sosyo-politik Debloke Ayiti kontinye ap plede an favè yon laj konsansis pou wete peyi Dayiti nan kriz estrikti politik sa ki kondane ak tout fòs yo asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse, swete ankèt la abouti pou asasen yo kapab reponn kesyon lajistis. Yon gwo van panik soufle sou vil Okap Ayisyen nan mitan jounen mèkredi 21 jiyè 2021 an, kote plizyè dizèn patizan ansyen prezidan Jovenel Moïse te an kòlè akòz prezans direktè jeneral AI Polis Nasyonal Dayiti a, Léon Charles, nan dezyèm vil peyi a. Se pwen sa yo ak divès lòt nou pral devlope pou ou nan jounal la, ret branche n ap tounen touswit. 15 minutes info. Nouvèl tribò babò sou tout aktyalite, rale ti chèz ba w. Nou retounen aprè poz lan jan nou te anonse li nan tit yo, majorite minis gouvènman tou nèf la enstale nan pòs yo jounen mèkredi 21 jiyè 2021 an. Se minis anviwònman an James Cadet ki enstale Ricardin Saint Jean kòm nouvo minis komès ak endistri. Nan diskou li pwononse nan okazyon an, minis komès ak endistri sòtan Jonas Coffy prezante yon bilan pozitif sou reyalizasyon li nan ministè sila epi remèsye tout moun ki te kolabore ak li. Jonas Coffy pwomèt l ap rete disponib pou kontinye sèvi administrasyon piblik la. Yon ekstrè. Monsieur le ministre, vous voici en charge d'une énorme responsabilité, celle de diriger un grand ministère comme celui du commerce et de l'industrie, dans une conjoncture extrêmement difficile où un homme d'État doit s'armer de courage, d'intelligence, de perspicacité, de détermination pour atteindre les objectifs qui lui sont fixés. À partir des grandes directives définies pour la conduite des actions de l'État et du gouvernement dont vous faites aujourd'hui partie, il me revient cependant d'être serein, car je vous sais armé, pétri de toutes ces nobles valeurs, de toutes ces qualités pour réussir et ne pas décevoir les attentes de ceux qui vous font confiance. Alors, moi, votre prédécesseur, comblé, je n'ai plus qu'à vous souhaiter du courage et un succès continu dans cette nouvelle haute et noble fonction et dans l'accomplissement des nombreuses tâches qui en découlent. Je vous remercie. Nouvo minis komès ak endistri a, Ricardin Saint Jean, ki kwè genyen gwo defi k ap tann li nan pòs sila, swete sèvi avèk eksperyans li nan fonksyon piblik la pou reyisi misyon li nan tèt ministè a. Minis Ricardin Saint Jean konte nan sans sa sou kolaborasyon tout kad ak anplwaye ministè a pou leve gwo defi yo. Comme je vous ai dit tout au début de mon allocution, les mots me manquent parce que mes prédécesseurs, en termes d'orateurs, le maître de cérémonie, le ministre sortant, en a tout dit. Ce que je peux dire, tout simplement, c'est solliciter votre collaboration pour accompagner le nouveau ministre. Et à moi de lui souhaiter du courage. Minis planifikasyon ak koperasyon ekstèn nan, Simon Dieuseul Desras, enstale Doktè Sophia Lauréus kòm minis kondisyon fanm ak dwa fanm pandan yon seremoni ki dewoule devan kad anplwaye ministè a mèkredi 21 jiyè 2021 an. Nan diskou li pwononse nan okazyon an, Minis Simon Dieuseul Desras salye travay minis sòtan Marie Gislaine Monpremier epi mande nouvo minis kondisyon fanm ak dwa fanm nan Sophia Lauréus sèvi avèk eksperyans li pou reyisi nan misyon li. Yon ekstrè. Je vous présente avec fierté Madame Sophia Lauréus, ministre à la Condition féminine et aux droits de la femme, nommée par arrêté en date du 19 juillet 2021. Publié au Moniteur du 19 juillet 2021, à qui je donne l'investiture maintenant pour exercer ses hautes fonctions conformément aux lois de la République, pour servir dans le respect et l'intégrité la cause de l'unité nationale et œuvrer dans ce contexte d'ouverture et de consensus au bien-être du peuple et à la refondation de l'État. Nous devons signaler que Madame Sophia Lauréus a un parcours impeccable. Diplômée en algologie, médecin licenciée, ancienne employée de l'International Medical Corps, de l'hôpital Immaculée Conception des Cayes, Fadris, fondation directrice générale du ministère à la condition féminine et aux droits de la femme depuis juillet 2020 à date, et coordonnatrice générale de Flambeau Justice Femmes. Je salue l'entrée en fonction de la ministre et lui souhaite le plus grand succès au gouvernail de ce ministère dans les circonstances difficiles actuelles. Se positionner à travailler à l'amélioration des conditions de vie de la population en souffrance est un acte patriotique louable et exemplaire. Qu'il vous plaise, Madame, Messieurs, cadres et personnel du ministère à la condition féminine et aux droits de la femme, d'accorder votre entier appui à la ministre à ce poste de haute responsabilité, à un moment où les militants, les patriotes, les familles crient nou bouké. Madame la ministre, je vous déclare installée par et au nom du Premier ministre, Doktè Ariel Henry. Nouvo minis kondisyon fanm ak dwa fanm nan, Doktè Sophia Lauréus, salye reyalizasyon minis sòtan, Marie Gislaine Monpremier, epi pou defann dwa fanm yo nan sosyete a. Mete kanpe yon sant dapèl pou reponn ak detrès tout fanm ayisyèn fè pati gwo priyorite minis Sophia Lauréus prezante pandan seremoni enstalasyon an. Je me sens particulièrement distinguée de pouvoir participer avec lui au sein de cette équipe gouvernementale constituée de femmes et d'hommes d'État pour la régénération de l'État haïtien à travers particulièrement la relance économique, l'instauration de l'état de droit et le respect sacro-saint des droits de l'homme. Je salue la ministre sortante, Maître Marie-Ghislaine Monpremier, avec qui j'ai eu une collaboration particulièrement utile comme directrice générale du ministère depuis environ un an. Un remerciement spécial à vous qui êtes venus me supporter en ce moment d'installation. Chères collaboratrices, chers collaborateurs, le pays vit en ce moment l'une des tranches les plus confuses de son histoire. Entre l'incertitude et le désespoir qui gagne une grande partie de la population, il nous faut à tout prix frayer le chemin de l'espoir pour traverser les embûches et les obstacles freinant son évolution et son développement. Ce travail doit être l'œuvre de tous les fils et surtout de toutes les filles d'Haïti. Dans toute son histoire, aux heures les plus sombres et plus glorieuses, la femme haïtienne ne s'est jamais dérobée de ses responsabilités depuis la création du bicolore, voltigeant de monts en collines sur les champs de bataille, cachant dans les sous-bois pour soigner malades et blessés, traversant les lignes ennemies en avant-garde et en intelligence, préparant les provisions de bouche pour les soldats et que sais-je encore. La femme haïtienne toujours présente donc pour accomplir sa mission, comme aujourd'hui nous sommes présentes à ce moment crucial en vue de contribuer à tirer le pays du bourbier chaotique où il patauge depuis des lustres. Ce n'est peut-être pas le moment d'entrer dans les détails de mon programme d'action au sein du ministère, mais je veux seulement signaler, entre autres, que j'attacherai une importance extrême à la réorganisation et au renforcement du ministère en vue de faire atterrir dans les villes comme dans les campagnes des politiques publiques du gouvernement en matière de protection et d'accompagnement de toutes les femmes victimes qui cherchent de l'aide. Dans cette optique, un centre d'appel national comme un service d'urgence travaillant 24 sur 24 et 7 sur 7 sera rapidement mis sur pied pour répondre efficacement à la détresse de toutes les femmes sur toute l'étendue du territoire et pour toute matière. Fòk fanm nan tout kwen peyi an rive jwenn sèvis ministè a. Fòs Rezèv Nasyonal eksprime dezakò li ak gouvènman Doktè Ariel Henry ap dirije a, li kwè ki pa pede Ayiti pran wout estabilite ak pwogrè. Solisyon kriz peyi Dayiti a dwe soti nan laj konsansis ant diferan sektè lavi nasyonal la, daprè pòtpawòl Fòs Rezèv Nasyonal la, Dieuluce Pascal. Si popilasyon an pa leve kanpe pou yo fòse dcpj pou l pran responsabilite l, pou l idantifye tout moun sa yo ki te patisipe, tout moun ki te patisipe nan konplote, nan egzekisyon, nan tout aksyon malonèt sa yo, pita ap pi tris, paske si yon moun kapab rive atenn yon prezidan de la repiblik, paske w wè tout kòdon sekirite ke l genyen pou arive rive anndan rezidans li pou asasinen l, e nou menm kòm senp sitwayen k ap dòmi nan lari. Sa vle di, yon bon jou maten, nèg yo kapab leve, epi sa w tande a, yo jwenn ou asasinen, paske nèg yo pral pran bagay la pou pratik. Se sa fè nou menm kòm gwoup de presyon, kòm des avant-gardistes, nou leve vwa nou pou nou mande avèk dcpj pou yo pran tout responsabilite yo, sa vle di pou yo idantifye tout koupab yo, men nou pa kapab mande e gouvèneman sa, minis de la jistis la, paske minis de la jistis sa, se youn nan nèg ki konn ap fwote, ki konn ap bobo avèk youn nan koupab yo, pa egzanp, e Joseph Felix Badio, se pou, se pa yon moun pou lapolis ap difisil pou chèche non, se Rockfeller Vincent, avèk Accide Chandler, se mande yo pou yo chèche Joseph Felix Badio, paske se nan kabinè yo l te ye. Sa avè l yo t ap pran plezi. Jodi a sa fè nou di, se pou Léon Charles lese ankèt la avèk dcpj. Paske jodi a nou plis wè se politik la k ap mennen ankèt la. Sa vle di pou yo kapab antere dosye a. Ebyen sa fè nou di yo, lese l avèk dcpj, paske fòk gen bon jan limyè ki fèt, sa vle di pou zak sasinay sou prezidan de la repiblik, ou soti de Desalin jiska rive ka ansyen prezidan Jovenel Moïse, jodi a si nou pa stope bagay sa a, ou pral rive yon kote ankò, w ap tande prezidan asasinen, w ap tande minis asasinen, w ap tande depite, senatè asasinen, e se sa k fè nou menm nou leve vwa nou, e nou di n ap fè tout sa nou kapab, tout sa konstitisyon an ban nou kòm dwa, pa egzanp, sitting, manifestasyon, konferans de près pou n denonse zak kriminèl sa yo e pou n fòse lajistis pran responsabilite l pou l kondwi tout koupab yo devan lajistis. Gwo van panik soufle nan vil Okap Ayisyen nan mitan jounen mèkredi 21 jiyè 2021 an, kote plizyè dizèn patizan ansyen prezidan Jovenel Moïse te an kòlè akòz prezans direktè jeneral AI Polis Nasyonal Dayiti a, Léon Charles, nan dezyèm vil peyi a. Kèk nan militan sa yo ki t ap mande jistis pou fanmi ansyen chèf leta te voye wòch sou kòtèj kòmandan chèf PNH la pandan l t ap kite lokal delegasyon Nò a. Ann swiv kouman sa te ye. Mèsi tout moun ki t ap swiv jounal 15 minit enfo sou Tichèze Ba Lakay. Randevou an klase byento pou yon lòt sòti. Bonswa. 15 minit enfo. Nouvèl tribòbabò sou tout aktyalite, rale ti chèz ba w. Ici, au cœur de Pétionville, Haïti, faites l'expérience de l'unique casino El Rancho. Venez en tant que joueur, repartez en tant qu'ami. El Rancho Casino Haïti, créez-vous des moments inoubliables.